Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot box. What's up la famille, it's your boy SB97. Jodi a m pote pou nou yon nouvo ribrik sou chanèl pa w la ki rele Sa w pat konnen, kote chak semèn m ap pote yon videyo pou ou sou atis pa w la. Konsa m ap kapab ede w konnen plis bagay sou atis ou pi renmen an. Nou deside kòmanse avèk gwoup sa ki rele Migos paske nou wè li rive sou yon pakèt moun e nèg yo rèd anpil. Men avan m kòmanse videyo a, m ap envite w abòne avèk chanèl lan si w poko fè sa. Klike sou bouton abòne a epi klike sou ti klòch la. W ap klike sou tout oubyen all pou w kapab jwenn tout notifikasyon yo chak fwa mwen poste yon videyo. M pap di plis ankò, ann al nan videyo a. Migos se yon gwoup rap, trap, ameriken ki baze nan Atlanta. Migos gen 3 rapè ladan. Offset, bon non li ki se Kiari Kendrell Cephus, li genyen 28 an. Takeoff, vrè non li ki se Kirshnik Khari Ball, li gen 25 an. Epi King lan, Quavo, vrè non li ki se Quavious Marshall. 3 rapè sa yo ki se fanmi, Quavo ak Offset se kouzen, epi Takeoff li menm se neve Quavo. Se sak fè nèg yo alèz konsa. Rap la te vini yon pasyon pou nèg sa yo depi nan anfans yo, paske yo leve nan yon vil ki chaje yon pakèt bann gwo atis. Nèg yo te menm arive enspire pa gwo rapè sa ki rele Gucci Mane ki se yon rapè Atlanta tou. Quavo ak Offset te kòmanse rap depi piti e Takeoff li menm te jis yon beatmaker. Ale ale nèg yo ki vin pran gou nan mouvman an e an 2009 nèg yo te deside kreye yon gwoup ki rele Migos. Depi lè sa nèg yo te kòmanse pase mizè paske yo potko gen non nan game lan, moun potko konnen yo. Chak swa yo te konn mache nan klèb Atlanta pou pote mizik bay DJ woule pou yo. Men pou m byen di nou, tout lè sa yo Offset te nan prizon paske li te vòlè yon machin. Migos sòti premye mixtape li an 2011 ki rele Thug Season, men se sou dezyèm mixtape yo ta pral sòti an 2012 a nèg yo te kòmanse fè hit. Mixtape sa li menm ki rele No Label. Te gon mizik ki te rele Bendo ki te rèd anpil. Mizik sa te kòmanse fè anpil hit nan Atlanta. E yo te menm rive jwenn kontak avèk yon gwo pwodiktè ki rele Zaytoven. Pwodiktè sa li menm ki pwodui yon pakèt mizik pou Gucci Mane avèk yon pakèt lòt atis nan game lan. Trapping out the house with the boys on the windows. Trapping out the house with the boys on the windows. Trapping out the house. Se avèk gwo pwodiktè sa Migos ta pral rive fè gwo hit avèk yon mizik ki rele Versace ki te sòti an 2013. Mizik sa te menm rive klase an 99èm plas nan Top Billboard Hot 100 la. Apre mizik sa, Migos te kòmanse jwenn yon pakèt òf tankou Drake ki te mande yo fè remix lan e Gucci Mane li menm ki te mande nèg yo pou yo te siyen nan label li an, 1017 Brick Squad. Men nèg yo te refize òf sa pou yo t al siyen avèk yon lòt label ki rele Quality Control Music. Versace, Versace, Medusa head on me like I'm Illuminati. I know that you like it. Versace, my neck and my wrist is so sloppy. Aprè mizik sa, bagay yo te kòmanse bèl nan men nèg yo. Yo te menm arive nome nan BET Awards menm ane an. Migos te rive konfime tèt li nan game lan avèk yon mizik ki rele Bad and Boujee. Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot box. M panse w konn mizik sa, paske anpil gwo atis entènasyonal te fè remix mizik sa. Nou te gen atis lakay nou Ayiti ki te fè remix sa, tankou nèg Duchet yo ki te sòti Balèn Boujee. Léogâne, Jakmèl, gen lò poko wè jan ra bèl. Sanble w pa janm al Pòtapiman, gen lò poko wè jan la bèl. Mizik sa te tèlman fè hit, li te menm rive pase plizyè semèn kòm nimewo 1 nan Billboard Hot 100 la. Ale ale nèg yo te kòmanse kolabore avèk kèk gwo atis tankou Travis Scott, Katy Perry, Nicki Minaj, pou m site sa yo sèlman. Migos sòti 3 albòm deja, Young Rich Nation ki te sòti an 2015, Culture ki te sòti an 2017, epi Culture 2 ki te sòti an 2018. Yo sòti yon EP deja ki rele Three Way ki te sòti an 2016. E yo sòti 15 mixtape deja. M ap ba ou non 5 premye yo. Junk Season ki te sòti an 2011, No Label ki te sòti an 2012, Young Rich Niggas ki te sòti an 2013, Streets on Lock 1 featuring Rich the Kid ki te sòti an 2013, epi yo ta pral sòti Streets on Lock 2 featuring Rich the Kid nan menm ane an. Migos fè anviwon 30 featuring deja avèk anpil gwo atis nan game lan tankou Soulja Boy, Gucci Mane, Justin Bieber, Chris Brown, Lil Wayne epi Chance the Rapper, pou m site non sa yo sèlman. Pou mwen menm, Migos se yon lejand nan mouvman trap la, paske nèg yo vini yon pakèt nouvo stil, yon pakèt nouvo mo e yon pakèt type song. Ou vin jwenn yon pakèt jèn trapè, yon pakèt jèn rapè ki itilize menm type song nèg yo, stil nèg yo, mo nèg yo. M panse nou dwe mete respè sou non nèg sa yo. Too real. Si w ta renmen mwen fè yon videyo konsa sou yon atis oubyen yon lòt gwoup, jis di m sa nan kòmantè a. Bay videyo sa yon like si w te renmen l, epi pataje l avèk yon zanmi. Abòne si w poko fè sa, paske m pa vin pou lapè menm, lòt videyo ap pi lit toujou. N ap kwaze byen rapid pou yon lòt videyo. Bye bye la famille! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot box. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga.